Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre dezyèm dimanch nan tan òdinè. Premye lekti semèn pase a te pale sou sèvitè Bondye a ki sipoze pote jistis ak limyè sou tout tè a. Nou tande tou kijan sèvitè Bondye a te fè pèp Izrayèl la kase tèt tounen vin jwenn Bondye e pote padon, delivrans sou kat kwen tè a. Jodi a, nou tande Jan Batis rele Jezi, Mouton Bondye a. Reyalite ki makònen ak pwomès lekti sou sèvitè Bondye a ki sipoze yon limyè pou nasyon sou tè a ki jwenn delivrans Bondye a. Aktyèlman, pou Jwif yo, Jan te konn preche pawòl la, ebyen, pawòl mouton Bondye a, te reprezante tout doktrin lafwa yo kòm pèp Bondye. Yo imedyatman panse pa sou gwosè mouton an, men sou kijan grandè, pwisans ak pitye Bondye jayi sou yo. Piske se te atravè san mouton an yo te soti nan esklavaj nan peyi Ejip. Yo te jwenn libète ak tè tounèf Bondye te pwomèt la. Chak ane, nan okazyon fèt Pak la, Jwif yo sonje selebre sali yo nan pataje soupe Pak la. Nan lamès kote n ap selebre delivrans nan Kris la, nou konsidere kò ak san Granmèt la, nou rekonèt sa lè nou salye pawòl sa yo Pè a di, Sa se mouton Bondye ki wete peche sou tè a. Lè nou tande pawòl sa yo nan kòman, nan avan nou kominye, se yon envitasyon yo fè nou pou nou sonje sa Jezi ki se mouton Pak la vle di. Nou fè soti aklè, nou fè soti aklè sa vle di nan aklamasyon ekaristik la, pandan n ap sonje, nou di konsa, mouton an, yo te voye, yo te sakrifye pou Pak la, n ap envite nou reflechi sou pi gwo bagay vini Jezi fè sou tè a. Nou di konsa, Kris la mouri, Kris la leve byen vivan, epi Kris la gen pou l retounen. Pandan n ap panse a zansèt nou yo ki te jwenn libète kwè nan sa yo vle oubyen ki te kwè tout bon vre, nou envite pou nou kalkile sou libere nou libere anba peche. Granmèt la, se akoz ou te krisifye sou kwa e leve byen vivan ke nou vin lib. Ou se sovè mond lan. Konsa, yon senp ti mo pa kont pou reponn pawòl mouton Bondye a. Men, yon kòkenn refleksyon sou richès pawòl sa a ap ede nou konnen Jezi pi byen epi fè nou patisipe pi plis toujou nan bankè Ekaristi mouton Bondye a. An nou fè efò pou nou kapab tande vwa Jan Batis k ap di nou Jezi se mouton Bondye ki wete peche sou tè a. An nou kwè nan li, an nou mache dèyè mouton sa a. Se pou Bondye beni nou.